Vin pa nou, souple. Me voici. Kote n pran la, Jezi? Me voici. Jezi pa tande. Me voici. Koko, kote w soti menm? Jakmèl. Sa va wi. Bon, ou oblije ri. Ou oblije. Sa vle di la, ou se yon Jakmelyèn? Wi. Mezi. Bonne année! Bonne année, premye. Koko, se estwofa oubyen yon moun ou bezwen pou manje? Non, se l ap manje, l ap manje papa. L ap manje w. Mwen, oh, mwen, m ap manje. N ap touye m. Mwen menm konnen w p ap ka manje m. Demwazèl, ou mèt ale, ou mèt ale. Mèsi tande, ou mèt ale. Da sa men ou kenbe. Nou pa t menm bezwen, menm nou t ap. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Mèt kontinye. Ale. Mèt kontinye. Ti mesye, sa k ap fèt? Oh, sa gen la. Sa gen la, Black la. E gwòg li ye, mesye. Gwòg wi, papa. E, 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 an m di w. Oh, oh, sa w genyen menm? Sa fò w pa ka fè moun nan, men. Ou visye, men. Ou annik yon bagay la, ou annik bagay la, pa gen nan tèt ou konsa, men. Sa gen pa kolòn mwen, wi. Ou pa ta renmen al lekòl? E nou pale, nou pale, nou pa wè menm nou, sa k pase m pa wè nou. E sa n t ap di sou demwazèl la? Anyen, anyen. Anyen, monchè. Poukisa kesyon sa? Poukisa? Mesye m di nou sa n ap fè a pa bon. Kisa, kisa? Esplike m, esplike m. Veye n ap kidnap ri sou demwazèl la. Yo, demwazèl la menm. Yo, an mèt ale, baz, mèsi, baz, mèsi. Yon nèg sou moun, mesye. Bon, m di w bagay. Papa. Si w konnen ou ka vin bay moun pwoblèm la menm. Bon, misye ale. Vin konseye moun la, ou mèt ale. Yo, mèt ale, men. Gade sa, mèt ale. Bòn chans. Mèt ale. Si w vle. E si w vle. Met ti bouda w. Gade eta l. Chita, monchè. Chèch kò. E vre, men misye nève moun. Misye bat bouda li. Misye nève moun. E seri, jodi a, n ap jwenn bò lari sa. La, si n ap jwenn. Ay, pou bay, pou bay, pou bay. Bon, e piske w ta renmen al lekòl, mwen gen yon lekòl ki se kolèj Sen Jak. E se yon lekòl ki toujou prè pou l ede moun. E m ap aranje m yon fason pou m ka fè e ou jwenn yon bous pou w kapab ale. E m panse ke w p ap fè m wont, ke w prale kanmenm. Ebyen, m ap ba w randevou demen si Dye vle nan menm lè a. W ap vin jwenn mwen la a, e m ap mennen w nan lekòl la pou w kapab jwenn bous la pou w al lekòl. Paske lekòl gen anpil enpòtans nan vi tout moun. Ebyen, oke. Ok, mèsi mesye. Mèsi tika. Mesye, pou enpòtans lekòl gen yon bèl timoun konsa pou l pa al lekòl. M kisa? Annik, ou pete? Sa misye ap vin di m la menm? M pete men kòman m pete? Pa fè m sa papa. Oh, misye gen pwoblèm avè m wi bòs sa. E, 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 bòs sa t la voye m. Kòman fè m chita nan ba mi non e mwen ki chwazi di pete a menm. M pa pete mesye. Oh, ah, pa fè m sa. Bon mesye m chita nan ba mi non la mesye m ta fè bon E bon m di w pa bezwen fè diskisyon menn. Fò al andeyò w al lave trip ou gen peyi menn. Al andeyò w al lave trip ou menn. Ou pete sou nou 3 chita la zanmi menn. E ou pete a monchè. An pete a avè misye vle menm mesye. Al andeyò menn. Mesye pa fè sa mesye. M di nou pa. Bonjou, pwofesè. E sa se elèv la m t ap pale w de li a. E kòm mwen konnen kolèj Sen Jak se yon lekòl ki toujou prè pou l ede tout paran ki pa gen gwo mwayen pou voye pitit yo lekòl, mwen prezante w elèv la, mwen panse ke w ap fè swivi pou mwen, paske lekòl gen anpil enpòtans nan vi tout moun. Mesye Bob, ou konnen deja kolèj Sen Jak se lekòl pa w. E ke elèv la w t ap pale m nan, m kontan, men m si e sèten ou pale l, e elèv, e ou p ap fè mesye Bob wont, epi ou p ap fè nou wont tou, paske nou la o kolèj Sen Jak pou nou fè travay sa a, pou nou ede moun. An atandan ke nou prepare sa nou gen pou prepare pou nou gen pou pote vini, e ke nou swete w deja elèv, e ke se kòman w rele menm? Touka, nou swete w byenvni lakay nou e ke n ap tann ou. Dakò? Dakò, mesye Bob. Klas, kòman nou ye? Nan fanm. E gade, pa bliye nou konnen nou nan semèn revizyon. E m panse lòt semèn nou pral konpoze. Jodi a, nou gen yon nouvèl elèv ki prezante jodi a lekòl la. Silvouplè, e m espere ke nou pran l a kè paske m konnen travay pou legzamen. Depi byen lontan, nou remèt li avèk nou, prezante li ki kote nou sòti. Silans. Mesye, nou va tande silans. Kòm ke pwofesè a di l, bon nouvèl, e m panse li pral prezante l, li pral di kijan l rele e kote l sòti. À vous, élève. Bonjou klas. Bonjou klas. Je suis René Tuca. Mesye, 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 mesye. Je suis René Tuca. Madame Tuca. Se la bon pou legzamen. Jakmèl. Ok, klas. Nou tout konn fè lekòl la, wi. Wè, gen anpil nan nou ki te konsa. Kòmanse sou misye. Kòman w rele? Mezanmi, poukisa? Ou pa renmen sa avè w non, ou menm. Mwen menm, mwen pa renmen fòm tèt elèv sa la, mwen menm. Ou pa oblije renmen l non. Klas, klas. E ti gade je sou le ti kanmenm lè di mwen konsa. Klas, silans! E kòm tou yo bay eksplikasyon, e m panse lè nou antre, n ap fin fè rès konvèsasyon, n ap fin fè rès. Mwen toujou fè m fache. Madame Neptune! Me voici! Figi. Comment puis-je vous aider? Epi sa, w ap fè sa. Eh, je vous parle, oui, comment? Mesye, gade, m te gon bagay m ta pral dèyè pi ba. Sa w gen la? M ap fini. Ah, ok. M ap fini, mesye. Mwen sa fè ak la. Lè fini, wa, dakò. Sa gen la? Kote w kenbe m la? Depi aprè m yon dyare k ap sa. Kounye w gen dwa kenbe w menm. Kounye w gen pa fè sa. M pral mande twalèt pi wa, tande, m pral mande twalèt. Kounye w gen ba la menm. Ok, mec, allez, raconte. Me voici, tu m'as appelé. Cheri, se pa mwen non ki te rele w la. E lòt nèg yo, m ap di w an. Klas, bonjou. Bonjou. espere nou tout te byen konpoze, pa vre? Egzamen sa twò di, li bay twa pwoblèm mèt la. Gade non, gade non, gade non. Kòm nou konnen, trè byento lekòl la gen pou l fèmen. E m panse, jodi a la, nou gen yon sijè, e m pral pran kèlke grenn pami nou la, e nou pral di m ki enpòtans lekòl gen pou nou. Pou kòmanse, n ap pran elèv sa a ki se Ti Jan. Ti Jan. Ti Jan. Elèv silans, m ap pale. Enpòtans lekòl gen pou mwen, li fè m mache anpil. M bliye bagay, m pa fè repetisyonn. Se pa bon. Wi, mèt la. Menm bagay. Menm bagay la, pa di anyen pa fè. Pou mwen menm, lekòl fè yon pakèt bagay pou mwen. Li moutre m kòman pou m pale avè moun, li fè m respekte moun, e li moutre m yon pakèt bagay. Pafwa lè ti blòdè yo bezwen ekri lèt, se mwen ki trete, mwen ki tou brase yo. Silans! Sa m te kapab di, sa lekòl fè pou mwen. Finalman, yo rap, rap, rap. Ok. E kounya m pral pran yon fi. Madam Tika. Silans. Silans, elèv la. Ale. Mwen, enpòtans lekòl gen pou mwen, se fè pisin, al nan Sa bon, sa bon. Ok, silans, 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 silans. M panse nou pa tande cho kreyòl. Men cho kreyòl, kreyòl, se a zewo. Bagay n ap pale la, li pa enpòtan pou mwen. Mwen menm lekòl la pa gen enpòtans pou mwen. Si l te gen enpòtans pou mwen, m t ap vwayaje, m t ap gen lajan. Epi chak samdi, pisin, kòde, epi m t ap gen senk mennaj. M panse nou pral tande Benson. Papi! Prezidan klas la. Prezidan klas la. Silans, elèv. Pou mwen menm, lekòl ede w bati yon sosyete. E lekòl toudabò, se sèl zam tou ou pa ka manke nan lavi. San lekòl, ou p ap ka reyisi. San lekòl tou, ou p ap ka reyalize anyen nan vi. Dabò, lekòl ede m chanje vi m toudabò. Konprann? E m konseye nou pran chimen lekòl. L ap ede nou anpil. E avan dènye moun nan. Tika, Tika, Tika! E m panse nou va tande prezidan. Prezidan pase devan. E Prezidan Chawa. Kesyon an. Prezidan nou an, wi. M ap tande w wi. Ki enpòtans lekòl gen pou ou? Mèt la, m p ap ba w manti, enpòtans lekòl gen pou mwen, li fè m boule kòb yo pi fasil. Lè bwòdè a ban m kòb la, m peye lekòl la, pwogram li ye, yon fwa. M manyen kòb pi fasil, epi tou, jan w konn abitye fè l la, mèt la. Ok, pou n fini, silans, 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 silans. E pou n fini, m panse n ap pran ti ka. Madam Jacmel. Nou pral tande elèv la ki pral di ki enpòtans lekòl gen pou li. Mèt la, enpòtans zanmi gen pou li. Sa m pral di la, tout moun nan bouch mwen. L'école est pour moi la plus grande institution de notre société. Je savais auparavant, je ne sais pas parler, mais quand je parlais, enfin, je savais pas quoi dire. Les gens me riaient toujours. Mais maintenant, avec Collège Saint-Jacques, je peux tout faire. Me présenter. Enfin, je peux parler en public, n'importe où, faire des exposés en classe, adresser les profs. Et maintenant, je suis très fière. Grâce à Collège Saint-Jacques, merci. E nou sonje lè l te fèk vini, li pa t ka pale, li te gon lapsus. E kounye a, gras a Kolèj Sen Jak ki ede l vin swanye bouch li e panse nou tout la ka swiv li. Tout elèv ki te nan bòdèl, m ap mande nou pou nou swiv li pou mwen silvouplè, paske li se modèl la. E pa bliye, ou menm k ap gade sa n ap fè a, e abòne a chanèl la pou nou, ki se Fraternité Haïti, epi pataje link lan, epi se konsa jèn ap ede jèn. Ou menm tou ki ta renmen patisipe ansanm avè nou, e nou pral kite yon nimewo pou nou. E n ap ekri non gwoup la sou tablo a, epi pa bliye abòne, pa bliye al gade videyo tout sa n fè yo, epi pataje link lan. Konsa, papa ede nou avanse. E mèsi, se te Fraternité.